Yon nouvo direktè enstale nan tèt OFATMA pou jounen 2 jen 2025 la nan prezans divès otorite nan depatman Grandans lan ki pote non direktè Jean Olisontes. Aktyèl direktè an deklare nan mikwo laprès ke li pral ranfòse kapasite OFATMA nan depatman an e li mande kolaborasyon tout moun ki nan sistèm lan pandan li voye yon gwo kout chapo bay ekip li ki plase l nan tèt direksyon depatmantal lan ak tout pwofesyonèl konsène yo. Nos remerciements vont aussi au Conseil présidentiel de transition pour les efforts accomplis malgré les difficultés. Nos sincères remerciements vont à l'endroit de notre actuel directeur général de l'OFATMA, Monsieur Vickerson Garnier, pour la confiance placée en notre équipe pour la continuité de cette noble mission. Et nous exprimons également notre profonde reconnaissance au sénateur Saurel Jacinthe, dont l'implication a été déterminante. Direktè an fè konnen li pral travay pou leve defi ki genyen devan l kòm jenn gason, men li rekonèt gen anpil responsablite pandan li konnen tou travay lan pa fasil. Nous tenons à saluer le travail de nos prédécesseurs qui ont posé des bases importantes, particulièrement l'éminent docteur Wally Turin, qui a fait un travail impeccable. À présent, notre devoir est de poursuivre l'œuvre, de corriger ce qui doit l'être, d'innover, mais surtout d'agir. Agir pour que chaque affilié, chaque assuré, chaque travailleur de ce département sache qu'il n'est pas un simple numéro. KPT a ak tout politisyen ki plase nouvo direktè a ap tann rezilta pandan yon gwoup militan ap tann menm bagay lan pandan kontribyab yo, yo menm yon lòt bò espere sèvis yo disponib tout bon vre, nouvo direktè an sèl ki konnen.